Ok. Yon gran salitasyon pou tout moun k ap swiv mwen la. Non pa m se Benjamin Louis. Bon, nou p ap tèlman pale anpil, nou jis vini la pou nou trete yon dosye ki trè enpòtan, ke nou jwenn dan Labib. E se nan 1 Tesalonisyen, chapitre 4, le verset 16 à 18. A kontinye. Men se nan 1 Tesalonisyen, Tesalonisyen 4, tout chapit la. E nou pral pale de lè Jezi Kris gen pou l vini. M ap li vèsè, m ap kòmanse li vèsè 16 la pou nou. Li di, En effet, le Seigneur lui-même à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et ceux qui sont morts en Christ ressusciteront d'abord. Kontinye. Ensuite, nous qui serons encore en vie, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Encouragez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Ok. Sa ki enpòtan nan vèsè a, ke nou vin trete a, se konsènan yon gwoup moun. Gwoup moun sa yo se Temwen de Jewova. Kisa yo di? Yo di Jezi Kris se yon zanj ke l ye. Un ange, Jezi Kris. Yo di l pa lòt ke Mikayèl Akanj, ki se yon zanj, ki se chèf zanj yo. Enben, yo itilize vèsè sa pou yo montre w ke Jezi Kris se yon zanj, piske sinyal k ap bay la, se à la voix d'un archange. Donk, se li menm ki zanj lan, se li menm k ap bay vwa akanj lan, paske se li menm ki akanj lan. Yo vle fè konnen ke se li menm ki akanj. Ok. Nan vèsè 16 la, ann ale. Li di, En effet, le Seigneur lui-même à un signal donné à la voix d'un archange. À la voix d'un archange. Bon. Si y ap pale w de akanj, yo di w d'un archange. Donk, si yo di w d'un archange, donk se pa yon sèl. Donk, si yo di w d'un archange, se ke gen plizyè akanj. À la voix d'un archange. Yo pa di w à sa voix d'archange. Yo di w à la voix d'un archange. Donk, gen tèlman gen akanj, yo di w li menm, si lè l ap vini, l ap ba yon siyal avèk youn nan vwa akanj yo. Donk, se ke yon zanj k ap bay yon kri lè l ap vini, men se pa li menm k ap bay kri a. Enben, yo di, enben, yo entèprete l, yo di, se li menm ki akanj lan, piske l ap, sinyal lan se à la voix d'un archange. Enben, nou ka fè yon lòt dediksyon ankò. Si à la voix d'un archange, li se yon zanj, enben, lòt la pati a di, et au son de la trompette de Dieu. Enben, si à la voix d'un archange li se yon zanj, au son de la trompette de Dieu, li se Dye tou. Donk, yo inyore pati sa. Yo senpleman baze sou akanj lan. Men, yo inyore pati ki di, et au son de la trompette de Dieu. Enben, sa twonpèt Bondye ap fè nan men? Enben, li se Bondye tou. Donk, yo pa dakò se Bondye. Donk, yo baze sou kote pati ki di, à la voix d'un archange. Donk, nou kapab byen fè analiz lan nou menm. Donk, nou tou wè ke pa gen yon sèl, pa gen yon sèl akanj, piske yo di à la voix d'un archange. Nou gentan klè, règ gramatikal la di nou pa gen yon sèl. Men gramatikal la di nou gen plizyè, paske yo di w d'un archange. Donk, sa gentan pa ka kenbe. E lè yo pale w tou, e au son de la trompette de Dieu a, donk, si dediksyon anlè a posib, dediksyon anba posib tou. Si dediksyon anlè a di se zanj, piske se à la voix d'un archange, enben, dediksyon anba tou, e au son de la trompette de Dieu, nou kapab di l se Bondye tou. Donk, sa yo di a pa fonde sou anyen, li pa gen okenn pwa. Donk, se sa m te vle fè remake, a di ke, nan vèsè a. Donk, pou yo pa bay li ankò. Si toutfwa ta gen youn ki gad videyo sa, m pa swete yo kontinye di menm bagay la ankò paske li pa gen sans. Donk, li klè la ke gen plizyè akanj. Donk, à la voix d'un archange, l ap vini. Se youn nan akanj yo. Epi tou, et au son de la trompette de Dieu. Donk, men m ap tann kòmantè yo, m ap tann kesyon yo, m prè pou m reponn yo nan yon lòt videyo. E mwen swete nou pase yon bèl rès fen jounen. À la prochaine. Merci.